Fèmen bouch ou. Kiyès ki pi konn fè manje? Kiyès ki plis konn netwaye? Kiyès ki pi jalou? Hello guys, welcome to Sophie and Ricky. Jodi a nou pote yon nouvo video pou ou. Kote nou pral fè yon challenge guys, nou pral fè yon challenge. Stacy dèyè a lap poze nou kèk kesyon, apre sa Babe esplike l byen. Non men esplike l. Non, ou konnen m konnen e sa fè m mande. Alright guys, so jodi a la nou pral mete farin. And then sou sa ou mèt mete farin nan. And then nou pral, Stacy pral poze kesyon, epi kòman? Epi moun tankou li yo pap pale but nou pap pale nan challenge ou konprann so. Met farin wi Sofia. Epi depi moun ki plis bagay, depi e moun nan kisa yap frape figil sou pilo a poul pran farin. Yeah tankou kiyès ki manje pi plis si se Ricky ki manje pi plis map mete map pouse tèt li nan bagay farin nan. Yeah jodi a nou pral konnen de relasyon nou an nou pral konnen èske se mwen a Sofia ki gen plis defo or Sofia ki gen plis defo. Ok guys, ann rete pou n swiv. No koken, nou pa nan koken, nou konnen Ricky koken anpil. E sa k fè nou chwazi nou pap pale, ou konprann. Yes, nou pa nan koken fwa sa, nou pral ofri yon ti pwason la. Babe, too much. Non, fò w la bezwen anpil. Because Sophie, se pou sa Sophia gen defo. Babe, ou pa nan sa twòp mezanmi. I don't know why ou pa met sa sou pilo a. M pa vle al sal, pa manyen l non. M pa vle al sal men w, al sal tèt ou. Ou pap vin lave non. Ou pral vin. Bagay la poko menm kòmanse. Kote wap kenbe m la? Guys, m pral lave men m pou m pa sal tèt Ricky. Ok. Yo bagay la poko menm kòmanse men Sofia beb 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 beb. Ok. Beb ou serye? M panse w te renmen m wi. Not today. Babe, si w renmen m vre ou pap frape tèt mwen nan bagay farin nan. M pap frape tèt ou, m ap just desann ti tèt ou byen dousman. Poukisa m pral frape l la? Ok Stacy, I'm ready whenever you ready. You know, I'm ready. Wouz, mete men dèyè tèt. Epi apre sa silans wi, piga w di yon mo wap vin fè koken la oh e pa vre, e pa vre non. Men pa fè rèd non. Pa dirèkteman. Ann kòmanse avèk yon bagay senp. Kiyès ki plis womantik la? Kiyès ki gen plis pasyans? Fèmen bouch ou. Kiyès ki pi konn fè manje? Kiyès ki plis konn netwaye? Kiyès ki pi jalou? Kiyès ki toujou an reta? Kiyès ki toujou ap dòmi? Kiyès ki renmen manje pi plis? Nou tou de a saf so pa met tèt nou. Sofia, ou pa ka konprann sa mwen. Nou pap bon, nou pap bon. Sofia, stop. Non, non. Nou tou de a saf, ann ale. Ou konnen Sofia, non, non. E vre wi Sofia, mezanmi gad figi li. Pa konsa nou Ok. Kiyès ki gen plis, ki plis ka fè zanmi pi byen? Babe, lè map lagel figi w, lagel figi w. Kiyès ki toujou kite machin nan san gaz? Kiyès ki depanse pi plis kòb? Babe. Oh, kiyès ki renmen al nan gym nan pi plis? Obviously, jan w ap fè l la, la, e sa ke m di w al rapid. W ap chaje kesyon pou Sofia? Ann ale. Poze mwen. Kiyès ki renmen lòt pi plis? Kiyès ki te mande lòt pou renmen anvan? Bon, manman. Kisa w ap santi, Stacy? Oh, soti nan mwen. Kiyès ki pli òganize? Kiyès ki plis frekan? Babe! 1, 2, 3. Oh my God! Kiyès ki pap fache aswè a pou kesyon sa yo? Ok, ann poze kesyon pèsonèl. Kiyès ki dòmi devan kabann nan? Babe, stop! Depi m ap bagay Why l ap pale? Ok, sorry. Ban m fon met ponyèt mwen anlè tou, Sofia. Oh! Babe, ponyèt ou pi long! Ponyèt ou pi long! Kiyès ki renmen fè manje? Ki kesyon an? Kiyès ki renmen fè manje? Mezanmi gad figi nou. Premye fwa m wè kalte figi sa fò m pran ti tan. Oh! Oh! Kiyès ki fè pi plis tan sou entènèt la? Babe, ou gen 3 paj. Kiyès ki pale pi plis? Non, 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 non. Repete kesyon an. Kiyès ki pale pi plis? M fè l deja, wi. Li fè l pou kò l. Yep. Oh my God. Sophia, oh oh. Ou ti tann. Men I can't. Ponyèt mwen twò kout. Ann chanje bò. Kòman? Ponyèt mwen fè m mal. Oh my God! Oh, kòman w pral travay? Ou konnen. Kiyès k ap vin milyonè anvan? Repete kesyon an. Kiyès k ap vin milyonè anvan? Kiyès ki plis motive nan mitan nou de a? Oh, that's what I'm talking about. Ok. Pou mwen ki kesyon m ta poze? Kiyès ki foubi dan yo pi plis isi a? Ricky, m p ap bwè nan godo non. Kiyès ki pi clean? Ah. Kesyon sa twò fasil, fò m chèche kesyon ti yon ti moman. Oh oh. Men, li fini. Ah, m sanble yon makak nan videyo. Tande, pa gen kesyon ankò, fò ti tann. That's it. Babe, li pa gen Oh, ok, ok, hein? Li pa gen fini. Ou p ap ka wè l. Kote pou m wè l? Ou p ap ka wè l. Mwen wè l. Se gad figi nou. Poze yon lòt non. Tann. Mwen ale. Kiyès ki plis renmen sòti? Kiyès ki gen pi plis zanmi? Oh oh. Kiyès ki plis renmen al lave? Kiyès ki plis renmen, kòman yo di bagay sa? Ale nan vakans? Oh my God, ou lage figi w, Sofia fèmen je w. Ou parèt tankou zonbi. Ok, kiyès ki fè yon pitit anvan? Kiyès ki vle manje nan moman sa la? Lage tèt ou. Non, non, non. Mwen menm ki pou lage w. Vini. Ok. Ah, mwen se se fini. Fini. Kesyon ankò. Ok guys, mèsi pou tèt nou te gade ti videyo a. Nou plen farin nan vizaj nou, tout kò nou plen farin. Mèsi anpil tout moun. So, jan nou wè a, m sanble yon makak, vrè makak la, ou konprann? So, n ap di mèsi a Stacy tou, ki te rete dèyè a, ki t ap poze kesyon. And then, malgre li fè m lèd anpil, nou konprann, m grate cheve m, grate bab mwen. So, m ap di nou mèsi anpil, guys. And then, nou te byen kontan pou nou te fè ti videyo sa pou ou. So, ou wè sa Stacy fè nou? Li kouri l ale. Sa w ap di moun yo, bro? Ok, guys, m ta swete nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye pou nou pataje. Pataje videyo a. Epi abone avèk chanèl la. And pataje chanèl la avèk zanmi nou. Pa bliye, pa bliye, n ap pote plis videyo pou nou. Nou gen plis videyo pou nou pote pou nou. So, ann rete swiv ansanm avè nou, ok? Mèsi anpil tout moun. M ta swete nou te enjoy li. Bye!